Ke Bondye beni nou, nou salye ou nan non Jezi e nou espere ke tout moun kap tande nou la, ou trè byen par la gras de Dye. Moman an rive pou nou antre nan lapriyè, moman an rive pou nou al lamante devan Bondye, moman an rive pou nou al devan le tròn avèk plent nou yo, avèk kalamite nou yo, avèk sa kap fè nou mal yo, paske Bib la di, vini chak moun, on kantik nou chante konsa ki di, Vini chak moun ki plen peche Kris gen mizèrikòd. Jodi a nou pral lapriyè pou timoun yo. Gen anpil paran ki te voye mande priyè pou timoun yo. Gen anpil paran ki gen senti yo mare. Gen anpil paran ki atriste. Gen anpil paran ki gon dlo k ap koule nan zye yo. Dlo a pa ka seche. Gen anpil paran timoun yo pa tande. Timoun yo ap bay pwoblèm, nou pral lapriyè, e anpil fwa ènmi an konn pase nan timoun yo pou l ka rann nou atriste, pou l ka ban nou pwoblèm pou n toujou ap kriye. Men jodi a, ou menm ki se manman, ou menm ki se papa, nou pral apwoche devan le twòn konsa pou nou mande Bondye pou l fè gras, pou nou mande Bondye pou l travèse timoun yo, pou nou mande Bondye pou l, pou l, menm jan li te fè nou gras, nou te akouche timoun yo, e pa ka se timoun yo pou ap fè nou kriye ankò. Nou pral devan le trône konsa a la gloire de Dieu. Si w konnen ou te voye rekèt sa ban mwen, priyè sa se pou ou. Aji lafwa w, nou pral lapriyè pou timoun yo dans le nom de Jésus. An nou fèmen zye nou pou nou lapriyè konsa. Seigneur Dieu tout puissant, dans le nom puissant de Jésus, nou apwoche devan twòn ou nan moman sa. Nou apwoche devan twòn ou pou nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou fidelite w anvè nou. Mèsi pou 30 jou de priyè sa, chè Seigneur Dieu. Depi nan mwa out lan, nan kòmansman mwa dout lan, nou te devan w, n ap lamante devan w, chè Seigneur Dieu. E chak jou nou te vin kote w avèk yon dosye ki diferan, avèk yon pwoblèm ki diferan, avèk yon ka ki diferan. Ebyen, jodi an, chè Seigneur Dieu, nou vin kote w pou timoun yo. Bondye fidèl, anpil timoun ki rann paran yo atriste, anpil nan yo, chè Seigneur Dieu, ènmi an pare yo, yo rann paran yo ap kriye, gen ki pa vle al lekòl, gen ki pa tande, gen ki lage nan lari an, chè Seigneur Dieu, gen ki kite kay yo anvan lè, gen Bondye fidèl, paran yo pa konn ki kote y ap pase kounye a, paran yo pa konn ki kote yo ye, gen ki nan prizon, chè Seigneur Dieu, gen yo kondane, Bondye fidèl, gen k ap bay pwoblèm lekòl, chè Seigneur Dieu Tout-Puissant, k ap goumen, k ap batay, chè Seigneur Dieu. Nan moman sa, m apwoche devan twòn ou, Bondye, pou m mande w tanpri fè gras, pou m mande w tanpri, chè Seigneur Dieu, antre nan lavi timoun yo, pou m mande w tanpri, chè Seigneur Dieu, restore timoun yo pou nou, Bondye. Ou pa t ban nou pitit ki pou te brigan, ou pa t ban nou pitit ki pou t al nan prizon, ou pa t ban nou pitit k ap pede malad toutan, chè Seigneur Dieu. Nan moman sa, m vin mande w gras pou chak paran k ap soufri kounye a. Nan moman sa, m vin mande w gras pou chak paran ki gon dlo nan zye kounye a. Nan moman sa, m vin mande w gras, Bondye fidèl, pou chak paran ki gon senti, ki gon senti mare, chè Seigneur Dieu, ki pa ka manje, ki pa gen lapè, paske l pa konn ki kote pitit li ye kounye a, li pa konn nan ki zak pitit li ye kounye a, li pa konn nan ki kote pitit li ap trennen kounye a, chè Seigneur Dieu. Nan moman sa, m ap mande w tanpri, chè Seigneur Dieu, gide timoun yo pou nou. Bondye fidèl, gide yo, chè Seigneur Dieu, gide yo, gide yo, chè Seigneur Dieu, pou yo pa fè move zanmi. Gide yo, chè Seigneur Dieu, lè yo nan lekòl la, pou yo konnen yo diferan. Gide yo, chè Seigneur Dieu, lè yo nan lekòl la, pou yo konnen se lekòl yo ale. Gide yo, chè Seigneur Dieu, pou move zanmi pa pran tèt yo, pou lòt timoun, chè Seigneur Dieu, ki gen move entansyon pa pran tèt yo. Gide yo, chè Seigneur Dieu, pou yo renmen legliz, pou yo renmen lapawòl. Gide yo, chè Seigneur Dieu, kèlkeswa kote yo ye a, Bondye, al antre nan konsyans yo. Se vre, nou menm ki se paran, nou ka pale, men travay la se ou menm k ap fè l. M ap mande w a chak timoun ki gaye kounye a, avèk chak timoun k ap bay pwoblèm, avèk chak timoun, Bondye fidèl, chè Seigneur Dieu, ki rann paran yo atriste, ki rann paran yo ap kriye, Bondye, m ap mande w tanpri, chè Seigneur Jésus, al fè gras nan kè yo, al antre nan kè yo, al antre nan konsyans yo, Bondye fidèl, al fè yo konnen ou la, al fè yo konnen w ap veye sou yo, al fè yo konnen yo se moun ki espesyal, al fè yo konnen, chè Seigneur Dieu, yo gon zye k ap veye sou yo, al fè yo konnen, Bondye fidèl, yo gon syèl pou yo ganye, yo gon lanfè pou yo evite, e yo gen Sentespri pou yo rezève, pou yo prezève nan nanm yo. Chè Seigneur Dieu, m ap mande w tanpri kounye a, Bondye fidèl, ou va antre nan kè timoun yo, antre nan lavi timoun yo, Bondye. Bondye, menm jan w te konn sèvi avèk Samuel depi lè l te tou piti, mwen rete kwè ke, chè Senyè Dye, gen anpil timoun ou ka sèvi avèk yo, si sèlman ou jwenn kè yo. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, retire movèz espri sa ki antre anndan timoun yo, ki rann yo ap aji mal la. Dèfwa, chè Senyè Dye, nou konn wè timoun nan byen pwòp, epi kou l kòmanse ap antre nan laj, chè Senyè Dye, yo kòmanse ap aji diferan. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, kounya menm. Éternel des armées, m ap mande w aji pwisaman, bay paran yo lapè, bay paran yo kè kontan. Chè Senyè Dye Toupwisan, mete yon chanjman nan kay la, mete kominikasyon nan kay la, mete lanmou nan kay la, mete sajès nan kay la. Chè Senyè Dye, chak paran k ap soufri kounye a, mwen deklare lapè nan nanm yo, lapè nan lespri yo. Chè Senyè Dye, ke timoun yo obeyisan, ke timoun yo respektye, ke timoun yo renmen legliz, ke timoun yo renmen lapawòl, ke timoun yo renmen lekòl, ke yo pwogrese, ke yo pwospere dans le puissant nom de Jésus. Nou deklare entèlijans pou yo dans le puissant nom de Jésus. Nou deklare entèlijans pou yo. Gen anpil timoun k al lekòl ki pa ka aprann. Au nom du sang versé de Jésus à la croix, nou deklare entèlijans pou yo, chè Senyè Dye. Gen anpil timoun k ap pede malad, alelouya. Nou deklare gerizon pou yo dans le nom puissant de Jésus. Gen anpil timoun ki fèt avèk malè, chè Senyè Dye. Nou deklare au nom de Jésus delivrans pou yo. M ap mande w, chè Senyè Dye, nan moman sa, chak paran k ap tande m, Bondye, ke priyè sa fè efè nan lavi yo, ke priyè a antre anndan kay la, ke lapè renye nan kay la, ke lapè renye nan kay la. Tout timoun ki te kite kay yo, ke yo tounen kay paran yo, dans le puissant nom de Jésus. Tout konplo ki te mare, alelouya, pou timoun yo dejwe, pou timoun yo echwe, dans le nom puissant de Jésus. Nou pran pouvwa nou back au nom de Jésus. Nou pran pouvwa nou ankò dans le puissant nom de Jésus. Nou deklare lapè en abondance au nom de Jésus. Nou deklare lajwa en abondance au nom de Jésus. Paske dèfwa ènmi an pa ka jwenn paran yo, li pase pa timoun yo, dans le nom puissant de Jésus. Nou deklare au nom de Jésus, nou deklare au nom de Jésus, lavi timoun yo p ap gaspiye, lavi timoun yo p ap pase mal, lavi timoun yo p ap gaspiye, lavi timoun yo p ap pase mal. Se pou yo rive lwen, se pou yo rive kote paran yo pa t janm rive, se pou yo al nan kolèj, se pou yo pran degre, se pou yo marye, se pou yo fè pitit dans le nom puissant de Jésus. Nou deklare lapè en abondance dans le nom puissant de Jésus. Ke prezans ou anvayi kay yo, kay ki twouble yo, kay ki pa gen lapè yo, Bondye. M ap mande w mete lapè, mete lajwa, chè Senyè Dye, mete pasyans anndan paran yo, chè Senyè Dye, pou yo gen pasyans ansanm avèk timoun yo. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, aji pou pitit nou yo, aji pou pitit zantray nou yo, aji pou ti nyès nou yo, pou ti neve nou yo, tout timoun k ap dòmi nan prizon kounye a, Bondye, m ap mande w antre anndan kè yo, chè Senyè Dye, paske dèfwa y al nan prizon, lè yo tounen, yo tounen pi mal, men m konnen chanjman se ou menm ki ka fè, chè Senyè Dye. M ap mande w tanpri, tout timoun ki nan dwòg kounye a, tout timoun ki lage nan lari a kounye a, tout timoun, Bondye fidèl, k ap bay pwoblèm kounye a, m ap mande w, chè Senyè Dye, al rache yo nan men dyab rasyal pou nou, al rache yo nan men Satan pou nou, al rache yo kote yo mare a, Bondye. Gen timoun, chè Senyè Dye, se pa dejwe l ta dejwe, men se yon bagay ki te fèt sou non l ke l pa t konnen, epi, chè Senyè Dye, li pa vle tande, li dejwe, l fini tou jèn. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, al rache yo nan men ènmi an pou nou, al rache yo nan men dyab rasyal pou nou, al rache yo nan men Èzili pou nou, al rache yo, chè Senyè Dye, kote yo mare, kote non yo ap site a. M ap mande w tanpri, bay paran yo lapè, bay paran yo lajwa, bay paran yo gerizon, chè Senyè Dye, nan nanm yo. Retire kòd sa ki mare senti yo a, mete yon rad delivrans sou yo, pou yo parèt, pou y ap temwanye, pou yo di, wi, pitit mwen an, men ki kote l te ye, e men ki kote Bondye mete l. Tanpri, chè Senyè Jezi, avèk nou. M leve paran yo nan men w. Fè yo gras, tanpri, Bondye fidèl, pou yo kontinye lamante pou timoun yo, pou yo pa bay vag, pou yo pa bay ènmi an vag, dans le nom puissant de Jésus. Fè nou gras konsa, au nom de Jésus nou priye w. Au nom de Jésus nou priye w. Ke Bondye beni w, ke Bondye avèk ou. Nou dekrete la pèmanans dans le nom puissant de Jésus. Lavi pitit ou pa gen dwa pase mal. Lavi pitit ou pa gen dwa pase mal. Deklare sa sou yo. Lavi pitit ou pa gen dwa pase mal. Lè w wè y ap dòmi, al priye nan chanm nan. Lè w wè timoun yo ap bay pwoblèm, al priye, al nan dan chanm nan, priye bò kabann nan. Pandan y ap dòmi, aplike le sang de Jésus sou yo. E kwè ke lavi yo p ap gaspiye, lavi yo p ap pase. pase mal, menm si y ap bay pwoblèm, pran pasyans epi lapriyè e kwè m si w vle, Bondye ap fè yon entèvansyon pou ou. Ke Bondye beni w e n ap wè ankò demen si Dye ve pou yon lòt moman de priyè. Ke Bondye beni w. A la prochèn. Bye bye.